Thank you. Men m pa ka kòmanse avan, paske si ke n ap pale de entegrasyon, nou pa ka entegre si ke nou pa gen bagay legal avan, n'est-ce pas? So, to you. I concede to you, my friend. Mèsi, Shirley. Nou tande m trè byen la? De choz rapidman. Nou tande m kounye a? Ok. Rapidman, se ke si n ap pale de entegrasyon, m ta renmen konn konbyen tan nou gen la vrèman? Paske se 30 minit? Ok. M ap fè yon miz an kontèks rapid, paske lè w ap pale de imigrasyon, imigrasyon ayisyèn, fò w fè yon miz an kontèks. Paske lè w pa fè miz an kontèks sa, ou pa konprann sosyete ayisyèn nan, ou pa konn ki kote w ye. Donk, lè w pa konn ki kote w ye, ou pa ka deside kote w prale. Donk, si n ap pale d Ayiti, yon peyi trè jèn, 211 an, donk fò n konprann tout sa k te fèt anvan Ayiti rive kote l ye a. Donk, m ka kòmanse nan yon pwen trè enpòtan pou nou, se ke an 1492, Lespay, le Pòtigal soti anba okipasyon arab. Legliz katolik met lajan deyò, yo met sòlda deyò, yo goumen tèt kale avèk mò yo, lè mò yo libere vil la Granada. Donk mesye yo gen kòb nan men yo, yo gen sòlda nan men yo, e Lewòp pwofite egalman de dekouvèt syantifik ki te fèt, ke se Arab ki te fè yo, e ke kounye a mesye yo nan lari, yo bezwen expand. Y ap ouvè mache. Donk, Christophe Colomb debake an Amerik, se yon antrepriz purman e komèsyal ke l ye, avèk entansyon pou krisyanize lemonn. Donk, se nan kontèks sa a ke, premyèman, si w ap gade il Hispaniola a, migrasyon ki t ap fèt la, se yon migrasyon ewopeyèn ke l te ye. E ke migrasyon fèt a plizyè nivo. E premye nivo l te fèt, se te sòlda. Dezyèm nivo l te fèt, se anpil moun ki te gen, sa yo rele w, e yo te konvenk yo, se anpil moun ki te gen dosye kriminèl, an nou klè sou sa. Donk, e migrasyon te fèt tou, paske Lespay te bezwen mete kòb nan kòf li, e nèg yo se lò yo t ap chèche tou bònman. Donk, lòske, pa ekstrawòdinè, tout Arab yo avèk Jwif yo t ap fè feyodal yo achte yon pil bagay san enpòtans ke yo panse ke se diven, ke se silk pou pwodui yo, e sa t ap vrèman seche kès Lespay. Donk, rapidman, okipasyon arab la fini, e Pap Gregò fè sa yo rele, gon politisyen ki rele l, misye rele sa rele eritaj Adan. Misye koupe lemonn an de, l di mwatye pou Lespay, mwatye pou le Pòtigal. Donk, pou yo krisyanize tout moun. Se nan sa ke nou ye. Donk, e Lafrans, Langletè, Lalmay, piske e pitit deyò Adan ke yo ye, nèg yo fè pirataj. Se zafè nou gen boukanye, flibistye, eksetera. Donk, sou il Dayiti a pratikman, Ewopeyen k ap chèche debouche, Ewopeyen k ap chèche òganize yo, ap fonse nan Lamerik, se yon biznis serye ke l ye. E lè yo fin ekstèmine Endyen yo avèk Las Casas ki mande lage Endyen yo pran Afriken yo, premye Afriken ki t ap rantre ann Ayiti vrèman, se te dè Afriken ki te deja kretyen ann Espay menm. Paske lide se te sitou pou kenbe la Kastiy, paske se Isabela ki te finanse vwayaj la, e pou kenbe tou andeyò de Amerik la, Jwif, eretik, e vagabon ki panse lòt jan, eksetera, eksetera, n ap krisyanize tout moun. Mentnan, nan rantre ann Ayiti, kounye a, nou ka di, nou gen plizyè moun ann Ayiti. Anvan menm nou pran Ayisyen ann mennen l Ozetazini, fò n gade kiyès ki te ann Ayiti. Te gen Endyen yo, te gen Espanyòl ewopeyen yo, te gen miks, te gen Afriken ki vin rantre kòm kretyen, e kounye a vin gen Afriken ameriken ki vin rantre apre endepandans. Gon bagay papa m konn di e m toujou ri l lè l te konn di l, li di lorsque deux peuples rencontrent, premye bagay yo fè, ils se battent, ensuite ils se croisent. Donk, w a konprann lè Panyòl yo debake ann Ayiti, yo fè anpil bagay, gen anpil timoun ke yo fè tou, gen anpil Endyen ki mouri. Se petèt pwojeniti espanyòl yo, pwojeniti diferan gwoup sa yo ki pral detèmine avni peyi a. E, sepandan, lè yo vin debake ann Ayiti avèk volim sa yo te ka rele Afriken vrèman, paske pa gen lò ankò, se yon kesyon de sik ki komès la, paske kounye a ou bezwen moun pou travay li. E volim Afriken ki desann sou Ayiti yo, Afriken tou nèf, konparativman a popilasyon ki te la a, vrèman vin twouve l nan yon sitiyasyon delikat paske miks, ke w rele l milat, ke w rele l moun ki fèt sou il la, yo pa gen dwa politik an metwopòl. Donk, yo pwofite de yon sistèm, men pou yo eklate baryè sistèm sa a, piske yo ta vle gen dwa politik an Ewòp, yo vin itilize Afriken yo, e se nan kontèks sa a endepandans ayisyèn nan vin soti, paske Langletè k ap pèdi Lèzetazini, paske Ameriken an pa kontan, l ap peye taks, li pa gen reprezantasyon an metwopòl. Donk, kounye a, Angletè vin abolisyonis. Se sa k fè ke w ap wè ke Pitt William, William Pitt, avèk William Wilberforce ap goumen paske pozisyon Angletè la ap chanje. A yon epòk, nèg yo di yo kont abolisyon esklavaj, epi toutswit nèg yo di yo pou esklavaj. Mentnan, premye janvye 1804, gen yon bagay ekstrawòdinè ki fèt ann Ayiti. E twa ka ayisyen ki te gen sitwayènte fransèz, oubyen twa ka Sendomengwa ki te gen sitwayènte fransèz, paske an fonksyon de kòd nwa la, lè yon esklav lib, li sijè fransè. Donk sa vle di ke kòd nwa la, esklav lib la vin sijè fransè, lòt moun ki sijè fransè yo, twa ka moun ki pitit fransè yo fransè. Donk se yon vil, se yon il ki gen sijè fransè, e ke sijè fransè sa yo repidye sitwayènte fransèz yo, premye janvye 1804, pou fè sa yo rele Leta Dayiti. Donk, se Eta Dayiti sa ki eklate, paske an nou klè sou sa, se Eta Dayiti sa ki eklate, se Eta Dayiti sa ke anpil moun entegre, ki ban nou sa n gen kounye a. Poukisa m di Eta Dayiti a eklate? Paske konstitisyon 1806 la, konstitisyon Desalin nan aksepte ke anpil moun gen nasyonalite ayisyèn nan, a la minit ke w rantre, e ke tout moun ki gen nasyonalite a se nwa li ye. Donk w a konprann anpil nèg ap kite Matinik, anpil nèg ap kite Gwadloup, anpil nèg ap kite Lèzetazini tou. Paske lè sa a Langletè te fè yon eta pou yo Sierra Leone, e ke pou yo vin ann Ayiti, paske Ayisyen an te di, e esklavaj nenpòt ki kote, se yon menas li ye pou libète tout kote. Donk, kesyon ayisyèn nan vin poze a 2 nivo kounye a. E se pou nou klè, se ke kisa k te gen kòm, nou te gen dwa di, kòm egzanp ke lidè ayisyen yo te ka pran. Paske kounye a w vin gen 3 kategori de moun, moun ki gen kòb nan men yo, ki gen edikasyon, oke, e san enpòtans ke moun nan milat, ke l nwa, paske yo gen kòb nan men yo, gen edikasyon, yo gen dè enterè komen. E moun ki pa gen absoliman anyen nan men yo, men ki gèrye, ki gen zam nan men yo, ki dispoze goumen, oubyen moun ki nan mawonaj tou bònman. Donk, ki estrikti ke Ayisyen yo met an plas? M panse nou konn istwa peyi a, nou konn ki estrikti ki met an plas. E se estrikti an plas sa yo ki eklate peyi a, ki fè ke w gen yon migrasyon ayisyèn trè dezòganize ki kankou yon emoraji. Donk, migrasyon ayisyèn nan kankou yon emoraji, nou ka pran l a plizyè nivo. Men, anvan gen migrasyon ayisyèn nan, peyi a ap eklate de tanzantan. Ou vin gen la dette de l'indépendance an 1825, ki vin avè l tou yon pakèt pwofesyonèl fransè oubyen aferis. Ou gen Konkòda a tou an 1860, ki vin avè l avèk yon pil aferis, legliz la debake, e eksetera. Paske, m ka ban nou egzanp senp. Si w gad Sen Lwi Gonzag, kote m te lekòl la, w a gade ki gwosè lekòl ke yo genyen, epi w ap gade ki gwosè lekòl leta yo genyen nan mitan vil la. Sa vle di ke kote yo ba yo tè vrèman pou yo fonksyone, menm lekòl leta, anpil nan lekòl leta yo pa gen mwayen sa yo. Donk, leta ayisyen pratikman, e ou ka mande, e m konn di l, li vin yon eta periferik, ki gen dè enterè byen patikilye ki petèt pa adrese e pwoblèm reyèl ke peyi a genyen. Donk, se an fonksyon de difikilte sa yo ke ayisyen an pran lari. Se an fonksyon de difikilte sa yo, ayisyen yo fè yon pon la sou lanmè a, de Pòdepè, pase Bahamas, rive la, e ke n gen kominote sa a ke n gen la a. Kisa n gen kounye a an 2015, m panse ke anpil moun pa sezi l, se ke nou vin gen, m ka fè, depandan de jan n vle, m ka fè l de ba an wo oubyen de wo an ba. Si n ap fè l de ba an wo, se ke ou te gen sa yo rele SAW, special agricultural worker, non, nou ka fè yon ti bak toujou. Lè mesye yo debake an 1915 ann Ayiti, mesye yo eklate sosyete ayisyèn nan, nan pwofi yo, tout zòn Nòdwès ke yo rele Far West la, mesye yo eklate jaden moun yo, chase peyizan, e answit mesye yo fè izin sikriyè Sendomeng, yon pwoblèm aktyèl kounye a, yo fè l Kiba tou. Donk, kesyon an senp, kòb Washington, mendèv kreyòl, answit nan de il kote yo deplase moun yo. Donk, premye vag migratwa seryez la, se okipasyon an. E dezyèm vag migratwa seryez ke w vin genyen tou, se ke petèt a la fen de dezyèm gè mondyal, e lòske Lewòp li menm tou, gen yon pil moun an Mwayen Oryan fò l pwoteje paske yo te kowopere pou li, li debake enpe patou nan Amerik la, enkli Ayiti. Li vin mete l nan sitiyasyon kote ke mesye sa yo vin okipe yon espas e twa ka Ayisyen ki gen yon sèten talan pwofesyonèl, te gen anpil pwofesyonèl serye, yo menm tou yo vin retwouve yo ann Afrik. E yo patisipe nan anpil gouvènman bidon, yo patisipe nan anpil aktivite tou. Men sepandan, ou vin gen deplasman, sa yo rele yon fòt elit ayisyèn sou pretèks ke gen pèsekisyon, men se paske sistèm nan tou senpleman pa peye moun sa yo. E idantite ayisyèn nan, jan nou konnen l, gen anpil Ayisyen ki, gon moun ki t ap di m resaman ke richès ayisyèn nan se vi de fanmi. Donk, paske nosyon yo, se ke moun yo viv ansanm, ki òganize yo, e jan yo fòme yo. Donk, moun sa yo vin deplase, e ke kounye a ou vin gen yon vakyòm nan kesyon an. An 86, nou vin gen aprè depà Duvalier, nou gen yon vag moun, oubyen de 60 a 86, ki de refijye ekonomik tou bònman. Men ki fè dabò, yo fè Sendomeng, yo fè Bahamas, epi yo fè la Miami an Florid. Lè moun yo t ap fè Miami an Florid, e moun ane 60 yo ki gentan fè Lafrik, ki fè Lewòp, ki rantre New York, eksetera. E lè w monte anwo al wè yo, yo menm mande w si se Ozetazini ke w ye. Donk se te bagay trè komik. Lè yo di m sa, m ri on ne peut plus, paske sa montre ke abitid a reflèks ke nou genyen nan sosyete a. Donk, mentnan, kisa Etazini ofri nou? Etazini vin ofri, an 1986, SAW. Te gen LOULAC, te gen SAW ki Special Agricultural Worker. Donk se menm moun sa yo ki t al travay Kiba, Jamayik pou absoliman anyen an, yo ba yo latitid pou yo vin travay Ozetazini, Homestead, Georgia, tout kote. Donk, se te premye vag imigran nan Sid la, e SAW, ce sont des travailleurs ke yo te ye, e yo vin ba yon amnisti sou li. Vin gen dòt aspè ki vin devlope, vin gen sa yo rele VAWA nan 94. E VAWA li se Victim Against Women Act. Se te Joe Biden ki te pwomote lwa sa a, e ke lwa sa a vin chanje, m kwè an 2002, nan sa yo rele Victim of Trafficking and Violence Protection Act. De bagay sa yo enpòtan pou yon moun konprann, paske yon peyi tankou Etazini, lè w gen imigran li pa gen papye, li sijè a abi. Menm jan kounye a an 2015 n ap pale human trafficking, imigran an sijè avèk abi. Donk si w pa mete yon estrikti legal pou pwoteje li, donk nesesèman lè l pran abi a l p ap janm rapòte l. Donk, aprè tranbleman de tè la, nou vin gen TPS, e Temporary Protected Status, ki pèmèt ke Ayisyen ret la a, ke l fonksyone. Men yo vin di yon bagay ki pi enpòtan tou ke nou pa pwofite de li. Yo vin kalifye Ayiti pou sa w rele H2A, H2B. H2A a, se pratikman menm jan avèk SAW a, sètadi ke yon moun, yon pwopriyetè de fèm Ozetazini, gen dwa bay yon lèt kote l di l bezwen yon 500 travayè pou yon epòk sezonyè byen detèmine. E apati de la, yon òm dafè ann Ayiti, pastè sitou se yo ki fè sa, yo fè le tou de anbasad yo, yo fè rekritman, yo fè anbochaj, yo bay moun yo viza pou yo vini. Se H2A, men moun sa yo, yo gen obligasyon klè pou y al travay pou yon fèmye byen detèmine nan agrikilti. Se bagay sa a ke Ben Carson fè referans avè l nan deba k t ap fèt sou kesyon.